N ale, n ale, n ale. N ale, n ale, n ale. Ou se gran frè viktim nan, kòman nou fè arete pastè jodi a? Bon, nou arete pastè a, se nan kad vyòl ke l te fè depi nan lane 2019. E aprè tout sa nou te, aprè konsiltasyon kabinè davoka nou, nou ta pral depoze yon plent fòmèl kont Arsenio le 20 me 2020. Donk, 12 jen 2021, ta pral gen yon òdonans ki ta pral sòti kont Arsenio pou ke Arsenio te konparèt devan lajistis. Donk, piske li te alafuit depi aprè sa l te fin fè a, e finalman, aprè ankò, ta pral vin gen yon lòt jijman ki ta pral sòti kont li pou l te parèt devan, li te gen 10 jou fran pou l te konparèt. E aprè kwa, yo te vin ban nou manda pou nou ta arete misye le 22 septanm 2022. Misye, le 20 septanm 2022. Donk, jodi a, Arsenio gen 6 an deyò. Arsenio Jimenez. Arsenio Jimenez, ki se pastè legliz kretyèn nan Gaya, gen 6 an deyò aprè ke l te fin vyole ti sè nou. Donk, yon ti sè ki leve nan men Arsenio, yon ti sè se Arsenio ki te bay manman m machin alepòk ke l ta pral akouche Fò Libète aprè yon eklanmsi. Se machin Arsenio menm ki ta pral mennen manman an lopital. Epi se menm Arsenio sa ki pral vyole ti sè m nan aprè 16 an. Lè l vin gen 16 an. Donk jodi an, li di ke li genyen yon òdon, li genyen lajistis ki tranche pou li, donk nou pa konnen a ki tit, a ki fen. E finalman, li genyen tout tip de menas ke l fè nou pa telefòn, via WhatsApp. Donk nou menm, nou menm nou te rete nan trankilite nou, de konsè ansanm avèk kabinè davoka nou ki se kabinè bitasyon. Nou t ap veye Arsenio. Arsenio gen prè de 2 a 3 mwa l ap fè va e vyen ann Ayiti aprè yon sofkondwi ke dwayen an ki se zanmi l te vin antann nou, te vin antann avèk nou alepòk ki gen, sa gen 3 zan, an 2023. Donk, dwayen an, lè sa l poko te dwayen nan Nòdès. Sa l te vin fè avèk nou? Sa l te vin di? Antanke zanmi Arsenio ke l ye, li te vini lakay nou dans un premier temps. Nou te di l ke nou pa ka chita ansanm avèk li a 2. Fòk nou chita avèk li pa devan kabinè davoka nou ki se kabinè mitasyon. Li te pran randevou avèk nou, efektivman, yon dimanch, m pa raple m dat la, an 2023, epi l ta pral vini. Donk, pa devan mèt Manno, mèt Raphaël, li ta pral moutre ke men sa l ka fè aprè sa ke kabinè a te fin mande l. Sa kabinè a te mande l la, l te twouve ke se yon to ki twò wo, donk twòp lajan, epi l te di l a rele nou. Donk, l a pral pale avèk Arsenio. Konbyen yo te ofri nou? Bon, nou te mande yo 5 milyon de goud. Yo te ofri nou 1 milyon. Kounye a la, finalman, kabinè davoka mwen te rejte sa ke Lucis Brenon te ofri nou nan non Arsenio. Donk, finalman, Arsenio pa t janm travèse ann Ayiti. Lè dwayen an vini Fò Libète kounye a, se nan moman sa a, Arsenio kòmanse travèse fwontyè a pou vin reprann aktivite nan legliz li, yon legliz ki te gen sele sou li, e aprè sele a ta pral retire. Gen posibilite pou ta libere pastè a jodi a? Bon, kòm nou sòm ann Ayiti, kòm nou sòm ann Ayiti, nou konnen kòman jistis la fèt ann Ayiti, e se sa k fè jodi a nou devan laprès pou nou eksplike popilasyon e pou nou alète ministè de la jistis de sa k ap pase isit nan jiridiksyon Wanament la, pou n pa di jiridiksyon Fò Libète a, avèk dwayen Lucis Brenon ki panse ke donk li odesi de la lwa, li odesi de tout liv ki ekri yo. Jodi a, nou vin di minis jistis la pou note sa pou nou. CSPJ, note sa pou nou. E si Lucis Brenon pa remedye l, pa konprann ke l se yon dwayen pou jwe wòl dwayen, donk si li konprann ke pou fè fuit an avan nan kad dosye a, nou menm n ap fè sa lajistis, sa lalwa pèmèt nou fè, pou pèmèt aske nou fè, nou fè swivi. Soti kontre kriminèl la, li sove, la li pati, li sove, la li Sendomeng, epi li te voye, li sove nou pa janm wè l. E poutan, nou te genyen komisè Lucis Brenon ki te vin fè negosyasyon devan avoka nou. A ki tit lè sa? A tit de senp sitwayen. Li poko a tit de zanmitay. Li poko te vre tit dwayen. Jodi a, avèk lè gran etònman, E Arsenio ap vini chak jou, men nou menm nou rete silans, n ap fè swit yo. Nou gen tout papye nan men nou. Nou t ap veye pastè a jodi a? N ap veye, n ap veye. Kòman nou fè arete jodi a la? Jodi a, pandan ke l ap rantre Sendomeng, anben, avèk manda nou te gen nan men nou, avèk kopi jijman ki te rann kontre li, nou fè lapolis mete anba kòd. Paske mwen menm, pandan m mande lapolis mete anba kòd, misye di li te jwenn jistis, paske Ayiti pa gen jistis depi gen lajan. E li ka fè sa l vle. Jodi a, reyèlman vre, e komisè Lucius Bruno bay pèmi de konduit pou pèmèt ke li fot konduit, pou pèmèt ke li fè sa li vle. E reyèlman, e pandan nou la a, li ka mete gang pou vin touye nou, paske li konnen sa li fè. Nou menm pou nou enpeche e pou pa gen derapaj ki fèt, yo pa di nou se bandi, anben nou menm nou fè lajistis arete misye. Kounye a misye nan men lapolis, M ap mande Lucis Bruno, etanke dwayen, e nou rekonèt ke li dwayen pou tout moun, men yon sèl bagay, lè yon jij denstriksyon te fè yon manda pou yon moun, enben lajistis dwe fè pouswit la, e li dwe gen pouswit legal yo ki dwe fèt. Mwen la jodi a, m ap fè pouswit legal yo pou avoka mwen la pou plede pou mwen, pou jis. Yon jijman ki te soti kontre yon moun e finalman yon dwayen a chwazi bay yon sofkondwi aprè jijman an soti kontre moun nan, nou tyaske lemond pran nòt de sa e se si ministè jistis yo menm CSPJ ke yo menm yo gen je fikse sou dosye sa a paske nou menm kounye a n ap mande èske dwayen an li menm li nan kad legal la aprè yon jijman fin soti pou ke li menm li bay yon sofkondwi a menm moun ki gen jijman soti kontre li a. Nou menm sèl sa ke nou menm n ap di ke ministè jistis, CSPJ pran pran responsablite yo, pran nòt de sa ki ap fèt la, paske Asenyo santi ke li menm li konfòtab pa rapò de apèl li ansanm avèk Lucius Bruno ki se dwayen, ki se zanmi l tou, ki di ke li menm l ap ka mete l deyò. E nou menm nou tyès ke apwopo de tout papye sa yo ke nou genyen, kote ke jijman ki te fèt la, e yo te bay misye 10 jou pou li te parèt, pou li te konparèt li devan lajistis, ke li menm li pa te janm, li pa te janm vini, e se aprè 10 jou sa fini ke lajistis pran desizyon kontre li, e jounen jodi an ke nou menm, apwopo de tout alèt ke nou mete sou misye nan fwontyè a, apre ke l ap soti legliz, ke lapolis arive fouke li avèk manda ki te desène kontre li. E se si jounen jodi an, n ap mande jistis e reparasyon pou moun ke Asenyo te rive vyole a. Mèsi.